Fanatik mizik, kòman nou ye? Se ribrik Ti Koze sou atis yo ki antre lakay ou. Pa bliye non pa m se Marco L'incroyable ki toujou la pou prezante w ribrik sa. Kòman wikenn nan te ye? Kisa ki te make wikenn nan? Disip te jwe pandan 3 fwa pandan wikenn nan. Te genyen Anie Alerte, Zile e RG Band, Rutshelle Guillaume, ki te jwe sou bato nan New York. Te genyen seleksyon nasyonal la ki te jwe premye match li nan mondyal la. Epi te genyen anpil lòt aktivite tankou bayo ki te fèt Boston yon jou avan match Ayiti a. Pran ti chèz ba w, nou pral pale de sa ki te make wikenn nan. Jan mwen te anonse nou sa nan kòmansman videyo a, Disip ki te jwe 3 aktivite pandan wikenn nan. Yo te jwe yon fèt prive, yo te jwe avèk Djapot e yo te jwe yè dimanch nan. Felisitasyon a ekip k ap dirije Disip la ki kontinye ap fè Disip afiche enpe patou. Disip, m panse ke k ap prepare albòm yo la. E nèg yo ap tann moman opòten pou yo ta sòti dènye albòm an dat yo, men Disip sè dènye jou nou wè ki afiche anpil 3 aktivite pandan wikenn, li vle di sa l vle di a, nou konnen avan Disip pa t konn afiche konsa, e depi ekip sa pran tèt Disip la, mesye yo ka fon bon travay anndan Disip. E genyen Ti Babas, misye ki sòti yon mizik ki titre Yo Vann, Yo Vann Babas, ebyen Babas ki pale de Tony Mix ki ta ale pou vann li, èske Tony Mix ale pou vann Babas vre? Nou pa konnen, men Babas ki di sa anndan mizik lan. Nou konnen 2 mesye sa yo ki te konn kolabore ansanm, Ti Babas e Tony Mix, mesye yo pa kolabore ankò, ki gen yon tak o tak antre mesye yo e Babas k ap tire pwen chak jou ki pase e men mesye a sòti mizik li di ale pou yo vann li pou djaz yo ka moute pi wo. Genyen Bayo, Bayo nou konnen se yon aktivite ki inisye pa mesye sa ki se Michael Brun e ki kòmanse ap pran plas li nan biznis mizik lan kòm aktivite. Ebyen, yo te reyalize Bayo nan vil Boston yon jou avan match Ayiti a, m ka di vandredi an, e mesye yo te bay yon trè trè bèl aktivite nan yon arena nan vil Boston kote anpil atis te prezan, anpil moun te deplase ale nan aktivite sa ki se Bayo, e Anie Alerte te la, Vanessa Désiré te la, Shabba te la, anpil lòt atis te prezan nan Bayo. M panse se yon trè trè bèl inisyativ e k ap fè wout li e k ap pran plas li nan biznis mizik lan. Dènye pwen n ap touche, se te Anie Alerte Zile epi Rutshelle Guillaume, RG Band ki te jwe yè swa sou bato nan vil New York. Yon trè bèl aktivite, medam yo definitivman ki vle bay yon lòt sinyal kote ke nou wè yo mete tèt yo ansanm pou yo jwe de tanzantan, e sa s on bèl bagay pou medam yo e s on bèl bagay pou mizik ayisyèn nan. Nou wè Anie Alerte e RG Band e Rutshelle Guillaume, yo vrèman antann yo trè trè byen. Se te yon trè trè bèl aktivite, anpil moun te deplase. M ka di w yon aktivite ki te sold out 5 jou avan menm aktivite sa li te reyalize. Felisitasyon ak Anie Alerte e RG Band ki te bay yon trè trè bèl pèfòmans yè swa sou bato a nan vil New York. M panse ou pral tande yon ti pèfòmans Zile nan fen videyo sa. Non pa m se Marco L'incroyable, se toujou yon plezi pou m prezante w ribrik sa ki se Ti Koze sou atis yo. Pa bliye seleksyon nasyonal la ki te jwe, mesye yo ki pèdi 1-0 devan Ekòs. M panse nou te ka fè mye, paske nou te jwe pi byen ke Ekòs, men abit la, misye te vrèman ap soufle kont nou, paske omwen misye te ka ban nou 2 penalite nan match sa, men li pa t rive fè sa, nou pèdi pou mank defikasite tou devan gòl la. M panse nou pral travay sou sa yo, dezyèm match nou pral jwe nan mondyal la, omwen n a bay yon pi bon espektak, pi bèl figi. Poukwa pa genyen match sa fas Brezil. Nou te moutre ke nou se yon ekip ki gen nivo fas Ekòs, devan Brezil. Mwen swete ke nou fè diferans lan. Bizou a tout bèl medam mwen yo. Pa pach mesye. Babay. Baw.